pase. M pa di w lè w ap vin kote m se fransè pou pale. Chè m depi ap bezwen teni. Lè w ap vin kote m se fransè pou pale. Met fransè sou ou a tcheke m. Ok, ok. Se fransè m pral pou m pale. M pral kote Jak la la. Pou m konn sa Jak ap di pou mwen. Oh! Lakawot! Sitwayen pa m. Sa k pase, papa? Nan fòm, wi, nan fòm. Nou la? Nan fòm, Jak. Men kote w sot, chèlbè, nou la? Ah, Jak, pwoblèm, pwoblèm, Jak. Sa k pase, sa k pase, Blakawout? Ou konnen fanm nan m t ap koze avèk la, Michlèn? Eh, Michlèn! Wi. Michlèn. M al regle sa, wi, m pete byen fre, wi, m al regle sa kot fanm nan. Ou konnen fanm nan, m son m pa kwè fanm nan regle sa. Talè m ap pase m wè fanm nan nan wout la. M al pale avèk fanm nan, fanm nan pa pale avè m kon fransè pou m pale avè l men. Fransè? Wi, fransè. Ah, monchè, fanm nan rasis. Ah, fanm nan rasis. Men, men, se yon bagay m te vin mande la pou m ka di fanm nan mwen, si l t ap reponn mwen. Ou konprann? M te bezwen konnen kijan yo di je t'aime an fransè. Hein? Je t'aime an fransè, patwon. Je t'aime an fransè? Wi. E, jeté. Jeté? Jeté. Oh! Hein? Jeté. Oh! Ou tou bon. Jeté. Oh! Hein? Oh!